Bonjou, bonswa nou tout, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen byen kontan ansanm avèk nou jounen jodi an pou nou fè yon ti pale sou sa ki gen a wè avèk likefaksyon. E nòmalman, jan nou tout konnen, likefaksyon se yon fenomèn ki pwodui apre yon tranbleman de tè, ou menm, pa menm apre yon tranbleman de tè, pandan yon tranbleman de tè. E kisa ki koz ke fenomèn sa pase? Le pli souvan, fenomèn sa rive lè teren an chita sou yon nap dlo. Sa ke m pral montre nou talè nan yon ti videyo pou nou ka byen konprann. Lè ke teren an chita sou yon nap dlo epi tè an souke, le fè ke tè an vin an mouvman, dlo an li menm ki anba tè an li an mouvman tou vin koz ke tè an pèdi rijidite ke li menm li genyen, li vin pèdi rijidite ke li menm li genyen, li vin pèdi tout fòs ke li genyen pou l te ka kenbe oubyen sipòte yon materyèl. E nan langaj sa, granmoun yo toujou ap di, kay la rantre nan tè, oubyen machin nan rantre nan tè, moto a rantre nan tè, non. Nan tan nòmal, wi, tè an ka sipòte pwa a, men lè ke tè an an mouvman, li vin melanje avèk dlo an, li vin pèdi rijidite li, sa vin koz ke. Jan ke n ap gade, n ap swiv ansanm avè m la, sa se yon teren ki chita sou yon nap dlo, ki gen de estrikti sou li, kote ke teren an li sipòte tou lè de estrikti yo san pwoblèm. Men imedyatman ke sekous lan kòmanse, jan ke n ap obsève an, nou wè ke piti piti, tou lè de kòmanse rantre nan tè, paske tè an li menm li vin pèdi sa ki rele rijidite an, li vin pèdi rijidite li ki vin koz ke tou lè de estrikti ki ke li menm nan tan nòmal li te sipòte yo, piti piti nou wè ke yo rantre nan tè akoz ke li pèdi rijidite li.